Lwa pa envizib. Ou kapab wè lwa. Ou kapab wè lwa si w itilize yon spèktwomèt, ou kapab wè lwa. Ou kapab wè lwa, ou kapab etidye lwa, ou kapab etidye chaj lwa. Ki chaj lwa sa a genyen? Selon lwa w ap etidye a, ou kapab wè chaj lwa, ou kapab wè tout karakteristik lwa. Ou ka itilize yon spèktwomèt pou w wè lwa. Se menm jan ou ka itilize yon lezè tou pou w wè lwa. Pwoblèm nan sè ke tout bagay sa yo, vin pa konprann yo paske nou vin pran lwa yo nan kad lwa envizib, lwa se yon espri ki envizib. Se la nou vin rete avèk vodou a. Men lwa pa envizib. Lè n ap pale de vodou, n ap pale de reyalite kantik lan. Sa vle di le monde quantique. Kòm nou konnen, reyalite sa a ke nou ladann nan, ki se mond materyèl lan, s on mond ki s on reflè de mond kantik lan. Mond kantik lan ki se mond envizib. Kantik vle di à l'échelle subatomique, sa vle di envizib. E nan mond envizib lan, reyalite nan mond envizib lan, li pa egal avèk reyalite ke nou menm n ap viv la. Mond kantik lan se pa yon mond òdinè. Sa vle di, ou wè vodou an te toujou konnen tout verite. Nou genyen yon seri de pwovèb nan vodou a. Kote moun nan di w bwè nan vè a, respekte boutèy la. Oubyen nou te konn di depi lontan nan vodou a, w tande moun ap di konsa, dèyè mòn gen mòn. Nan vodou a, lè nou di dèyè mòn gen mòn, sa se yon lòt pwovèb nou konn itilize nan vodou a. Dèyè mòn gen mòn. Bwè nan vè a, respekte boutèy la. Tout sa yo se pwovèb nan tradisyon nou ki te fè nou konnen ke reyalite sa ke nou ladann nan, s on minim pati de tout inivè la. E mond kantik lan, s on mond ki pa fonksyone jan nou wè nou menm nou konprann mond nou ladann nan la. Nan mond kantik lan, yon patikil li gen dwa nan plizyè espas an menm tan. Yon patikil li gen dwa nan plizyè eta an menm tan. Sa vle di li an mòd de pwobabilite. S on mòd de pwobabilite. On patikil gen dwa nan plizyè espas an menm tan. Yo rele sa sipèpozisyon. Li gen tout pwobabilite sa yo. Paske li ka nan plizyè espas an menm tan. Sa vle di ou kapab mouri, ou ka vivan an menm tan. Gen plizyè ou menm ki egziste. Ou nan dimansyon sa kote w ye a, gen on lòt ou menm nan on lòt dimansyon. Ka gen plizyè lòt ou menm nan plizyè lòt dimansyon. Se sa sa vle di. Lwa a, ki se yon foton gama avèk sipèpozisyon kantik, li ka nan plizyè eta e li ka nan plizyè lokasyon tou an menm tan. Papa Ogou ka monte yon moun, plizyè moun nan plizyè kote an menm tan. Paske li pa gen limit. Kòm yon foton gama ki li menm ki pa nan matyè la, ki pa nan mond sa, ki nan lòt dimansyon, li kapab sipèpoze, sa s on karakteristik kantik ki rele sipèpozisyon ki nan mond kantik lan. Mond kantik lan li pa fonksyone menm jan avèk mond materyèl la. E se sa ki soujasan reyalite pa nou an, reyalite 3D a. Paske a lechèl sibatomik, a lechèl kantik, reyalite a s on lòt reyalite. Se sa k fè lè n ap pale nou konn di ke se ou menm ki fè desten w. Sa k fè se ou menm ki fè desten w? Paske se lè w fè yon chwa, se lè se sa ki pral fè cheminman, cheminman kosmik ou. Tout reyalite kosmik lan se yon enteraksyon de foton gama k ap enteraji avèk matyè la. Sa vle di, foton gama a se li menm menm ki sous enèjetik inivè la. San foton gama a, pa t ap gen tout mèvèy sa ke nou wè a. E se sa ki lwa a. Se sa k fè lè moun nan di w li pa nan lwa, se paske li pa konprann. Lwa a deja anndan l. San lwa a, li pa egziste. San lwa a, pa gen anyen ki egziste. San lwa a. Lè nou di nou menm nan vodou a, lwa a se anndan w li ye, se pa yon bagay w al batize pou vin genyen l, se pa yon bagay moun vide dlo sou ou pou vin genyen l. Lwa a se anndan w li ye, ou fèt ak lwa a. San lwa a, ou pa egziste. San lwa a, pa gen anyen k egziste. Tab lan pa egziste, machin nan pa egziste, kay la pa egziste, Paske tout bagay sa yo nèt se matyè, se atòm. Se atòm ki vin bay molekil, ki vin ansanm, ki vin kreye matyè la. E sa pa egziste san foton gama. Donk nou bezwen yon jenès syantifik ki pou rantre nan vodou a, ki pou vin konprann tout fenomèn syantifik sa yo. Paske tout pèp nou wè k ap evolye la, se avèk vodou an ke y ap evolye. Se avèk konesans syantifik sa yo. E se sa ki kreye tout bagay. Se sa ki kreye tout matyè. Se lwa a ki kreye tout matyè. San lwa a, pa gen ankenn matyè ki kreye. Donk, nou wè, se nou menm ke yo vin mete yon lòt bagay nan tèt nou, ki vin fè nou menm nou pa evolye avèk pwòp tradisyon nou. E tout bagay sa yo, zansèt nou yo te gentan konnen yo, paske tout dekouvèt syantifik ou wè k ap fèt la a, ke Ewopeyen yo fè, men Talès te fè 22 zan nan Kèmèt, kote l t al etidye. Se la yo te aprann tout bagay sa yo. Pitagò, Platon, tout moun sa yo se lakay nou yo t al etidye. Donk yo pa mete nou nan listwa, paske se pa nou menm k ap fè listwa, se pa nou menm k ap ekri listwa. Se yo menm k ap ekri istwa mond lan. Donk yo gen yon sipremasi nan enfòmasyon. Yo gen yon sipremasi nan enfòmasyon nan mond lan. Men tout moun sa yo, tout dekouvèt syantifik ki fèt, de Albert Einstein, de Isaac Newton, se te enfòmasyon ke yo te jwenn deja nan men zansèt nou. Kote Talès t al etidye, kote Pitagò t al etidye, kote Platon t al etidye, e sa se menm zansèt pa yo ankò ki di l, se pa nou menm ki di l. M pral jwe videyo sa a pou nou, ki pral pale nou un petit peu de mond kantik lan, de sa m sot di yo. Fon ti tande videyo sa a ansanm avèk mwen, ki pral pale de mond kantik lan. On vous parle d'Einstein, on vous parle de Max Planck, mais aucun de ces gens n'a dépassé la science que vous avez dans le village, que le vieux a dans le village, hein, que nos temples ont. Cette science-là, elle n'a jamais été dépassée. Et que tout ce que nous avons encore à faire connaître, voyez, comme ça sert des enjeux qui ne servent pas nos intérêts, c'est pour ça que la chose demeure cachée. Mais dans tous les domaines, voyez, il ne faut pas oublier que la graine de l'arbre de la science et de la connaissance, c'est l'Afrique qui l'a plantée. C'est l'Afrique qui l'a arrosée. C'est l'Afrique qui a fait qu'elle a porté tant de fruits. Inventé les mathématiques, l'astronomie, la médecine, le calendrier de 365 jours, la précession des équinoxes, les sciences que vous utilisez pour faire la caméra, l'informatique, les ordinateurs, le nombre binaire informatique est né en Afrique. D'accord ? L'ordinateur, on le voit avec le fa. Le fa est basé sur les nombres binaires. Donc toute la culture africaine est fondamentalement scientifique. On nous éloigne de cette culture pour ne pas qu'on en fasse notre colonne vertébrale pour être debout. Toutes les divinités que vous voyez dans la Bible sont des divinités africaines. Ce sont des divinités que les anciens utilisaient dans les cultes vaudous. On les a blanchis, ils font la même chose, mais vous ne voyez pas que c'est la même divinité parce qu'on ne connaît pas suffisamment nos fondements. Nous, on a une tradition, on n'a pas de religion. Il faut être fidèle à nos traditions parce que c'est l'héritage de nos pères. Et cet héritage de nos pères, c'est le sang qui coule dans nos veines.